Oh YouTube, kòman nou ye? Jodi a m pote kou pòtigè a pou nou, fanatik kou pòtigè yo. Jodi a m pote nimewo 2 a pou nou. Sa m pote pou nou jodi a, se yon vèb m pote pou nou pou nou kapab aprann. E avèk vèb sa yo, nou pral kapab fòme fraz avè yo. Si nou aprann yo byen, si nou memorize yo byen, n ap wè l trè fasil. Nou konnen san vèb nou pa ka pale lang, san vèb nou pa ka fè anyen, se avèk vèb yo pou nou kapab fè tout sa nou bezwen fè nan lang lan. Jodi a nou pote vèb yo pou nou. Men avan n prezante nou vèb yo, n ap di nou tout ki ansyen sou chanèl la mèsi. E nou menm tout ki nouvo sou chanèl la ki poko abòne, nou di w pa neglije fè sa. N ap toujou fè plis efò pou nou pote plis videyo pou nou. Pa neglije like, pataje, kite yon kòmantè pou nou. Menm jan nou gen fanatik nou ki ekri nou, ki di nou men kijan yo ta renmen pou nou ta fè kou a pou yo, pou yo ta santi yo plis alèz. Men nou konnen, lè se moun nan k ap fè, li gen yon fason li di l vle fè l, nou oblije obeyi avè li. Se konsa l santi l alèz pou l fè l, nou oblije dakò avè l. Alò nou pral wè kòman l pral fè jodi a. Nou konnen li pa pale kreyòl, e mwen menm k ap fè plis efò pou m ede l, pou l konprann plis. Li pa vle nan ke li fè sa l ap fè a pou l sèlman ap vide pòtigè a sou nou, li di li ta plis renmen pou m pale kreyòl la avè nou avan, pou m eksplike nou avan, li menm pou l fè l aprè. Se pou rezon sa a, m oblije fè l jan l vle l la, m oblije obeyi avè l. E nou pral kòmanse, nou pral montre w vèb nou pote pou ou a. Vèb nou pote pou ou a se vèb être, pou moun ki konnen, se vèb, an fransè se vèb être, e an kreyòl ki se vèb se, an pòtigè se vèb ser. N ap ba ou l an kreyòl, aprè sa li menm li pral ba ou l an pòtigè, n ap plis byen tande yo, n ap plis byen memorize mo yo. E si n ta gon bagay nou pa konprann tou, nou ka poze kesyon, nou ka kite yon mesaj nan kòmantè pou n di kisa nou pa konprann, kijan nou ta renmen pou nou plis alèz, pou nou ka plis tande plis, e si nou ta vle tou se mwen menm ki ta pou di tout sa l ap di yo, m ka repete yo pou li. Men nou konnen se lang li li ye, l ap toujou plis di yo pi byen pase m ap di yo, men l ap toujou di yo pi byen pase m. Se pou rezon sa ki fè m di nou m ap fè l jan nou wè nou di n ap fè l la. M pral repete vèb yo pou nou. Si nou aprann yo byen, kòm m te di nou nan lòt videyo a, pran kaye nou, pran plim nou, pou nou ekri yo, pou nou kapab gade yo aprè. Lè m ap vin fè nou resite, pou nou resite byen, pou nou pa nan mamòte, pou m pa rale nou, oke? Pwofesè a rèd, pwofesè a pa dous non, pwofesè a rèd. M renmen lè m ap ede yon moun, pou moun nan sou sa, pou moun nan vle aprann. M di nou deja sa m ap fè a, m pa ka al fè l lakay nou, men si m ap fè l konsa, m ap ede plis moun. Plis moun ap aprann. E sitou gen anpil moun ki fèk ap antre nan peyi a ki ta renmen aprann. Se pou rezon sa tou m pa pral di vèb la an fransè, m ap di l an kreyòl. Paske pa tout moun ki tande fransè, pa tout moun ki pral konprann an fransè a. M ap di l an kreyòl pou nou tout ka tande l, pou nou tout ka konprann li, pou nou ka plis santi nou alèz. Oke? E lè m fin di vèb la an kreyòl, li menm li pral di l pou nou an pòtigè pou nou ka plis tande. M pral di pou nou ki se vèb ser e ki se vèb se kòm m di nou deja an kreyòl. Premye a se mwen se, ou se, li se, li se, nou se, nou se, yo se, yo se. Se konsa li an kreyòl. Avèk vèb sa a, nou pral wè kòman nou pral alèz pou nou fòme fraz avè li. Kòman n ap santi n alèz tou si n ta di vle yon moun yon mo, si n ta vle prezante tèt nou. L ap parèt pi fasil pou nou. Alò, m pral prezante nou Esther, ki pral ba nou vèb la an pòtigè. Oke? Ret tande. Oi, oi, YouTube, tudo bom? A gente hoje vai falar sobre verbos e no próximo vídeo a gente vai falar sobre palavras. Beleza? Então, falar verbo, vai. O verbo é eu sou, você é, ele é, ela é, nós somos, vocês são, eles são e elas são. Isso. Se sa m sot di nou an ki se mwen se, eu sou. Ou se, você é. Li se, ele é. Li se ankò, ela é. Nou se, nós somos. Nou se, vocês são. Yo se, eles são. Yo se ankò, elas são. M panse n ap aprann byen semèn k ap vini an. Nan pwochen videyo a, lè m di nou vin resite, nou pa pral mamote, nou pa pral plenyen, nou pa t gentan etidye, nou pa t gentan aprann. Si nou memorize yo, nou pral wè fraz yo nou pral aprann nou fè yo, n ap plis alèz. n ap plis santi nou nan po nou, e n ap plis santi nou ka avanse avèk kou a. Alò, se ti videyo sa sèlman m te pote pou nou jodi a. Mèsi paske n te pran pasyans pou n te tande ti videyo sa avè m. Mèsi paske n te gaspiye ti entènèt nou pou n te asiste ti videyo sa avè nou. Tchao!